yon fwa, nou salye w pou yon lòt seri emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Nou kontan lefè ke nou avè w e ke Bondye t ap beni nou e kontinye beni nou atravè sijè sikonsizyon ke l te bay Abraram pou l gade ansanm a fanmi l, a ras li. E nou te aprann tou kote Bondye montre nou koupe prepis la vle di se retire pati chanèl la nan nesans, alò, espirityèl sa ki posib lè Bondye rantre nan lavi yon moun. Sa vle di ke lè Bondye antre nan lavi w vrèman, li koupe pati chanèl la, rejete, wè, pati chanèl la, sa vle di ou pap ka viv selon lachè ankò. Ou konprann? E se an espri ou pral viv. Paske se sa k vin fè nou konprann pasaj Jenèz 2, 24 la an espri, ki vin akonpli tou, lè Bondye di lòm nan ap kite manman l a papa l e y ap vini yon sèl chè. Ou konprann? Yon sèl chè. Sa vle di ke ou vin fè yon sèl a Bondye, se pa fizikman menm jan lè fanm a gason kontre, men se espirityèlman nou vin fè yon sèl ak Bondye. Alò, se pa fizikman menm jan lè fi a gason seksyèlman yo rankontre. Se poutèt sa, gason an, se sa vèsè a di, va kite papa l a manman l pou l mete tèt li ansanm avèk madanm li pou tou de vin fè yon sèl chè. Nou wè gason an ki se Jezi, li kite kay li vre, papa li, syèl la, pou l vin fè yon sèl ak fanm nan, ki se sila yo ke l vin sove. Nan, paske Jan 3, 16 di, paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo, tout moun ki va mete konfyans yo nan li, li p ap peri, oubyen yo p ap pèdi lavi yo, okontrè, yo va gen lavi ki p ap janm fini an. Alò, ann gade kijan Bondye montre nou kòman Jezi vini nan nouvèl nesans sa a. Hein? Kòman Jezi vini nan nouvèl nesans sa a? Annou gade, Bondye te ba yon egzanp pou l montre kòman li vin fè yon sèl a yon moun. Men kijan Bondye montre nesans lan fèt nan espesyalman akonplisman vini Jezi sou latè atravè Mari. Nou wè nan Lik premye vèsè 30, men zanj lan di, pa pè, Mari, ou jwenn favè nan men Bondye. Ou pral vin ansent, ou va fè yon pitit gason, y a rele l Jezi. L ap vin yon gran nèg, y ap rele li Pitit Bondye ki anwo nan syèl la. Men Mèt la, Bondye nou an, va fè l wa tankou David. Wè, tankou David. Alò, se sa nou li, granpapa li. L a gouvène pèp Izrayèl la pou tout tan, gouvènman l lan p ap janm fini. Alò, Mari di zanj lan konsa, Kijan sa pral fèt, ala mwen poko janm konn gason? Ou wè li trè enpòtan, trè enpòtan soulinye sa, Mari poko konn gason. Sa vle di sa pa, e pa yon bagay k ap fèt chanèlman. Mari bezwen konnen kòman sa pral fèt. M poko konn gason. Hein, se fò spèmatozoyid vini, fò m ovile, ou konprann? M poko konn gason, kòman bagay sa pral fèt? Zanj lan pale avè l, di Mari, li di konsa ke, zanj lan reponn li, Sentespri pral vin sou ou. Oke, sa trè enpòtan. Pouvwa Bondye ki anwo nan syèl la pral kouvri w, hein, tankou yon lonbraj. Se pou sa, ti pitit ki pral fèt la pral viv apa pou Bondye, y a rele l Pitit Bondye. Alò, kisa nou wè la? Relasyon an pa fèt seksyèlman, menm jan yon gason ak yon fanm abitye fè l, paske Mari pa t nan rantre nan vi seksyèl avèk espri. Men nou wè, pou Bondye rantre nan Mari, ebyen, pawòl la di Sentespri kouvri l. Wè, se pou Sentespri kouvri l, sa vle di ke Sentespri, ou pa tande sa yo te di Nikodèm, le vent souffle où il veut. So, Sentespri kouvri Mari de tèl sòt li antre anndan Mari, ebyen, vant Mari gonfle, li fò Bondye fòme yon kò pou Jezi, ebyen, pou li sòti vizib devan tout moun. Sa se yon mèvèy. Bondye te gen dwa antre anndan Mari, li just abite la, san l pa bezwen fè vant Mari pouse. San l pa bezwen fè vant Mari pouse. Bondye te gen dwa fè sa. Men Bondye pa chwazi fè sa. Nan emisyon sa a, nou panse n ap esplike w la, ki se pwobableman pou seri sa yo dènye emisyon nou, e pou jounen jodi an la. Epi nou wè Bondye pa just antre anndan Mari, li abite, menm jan l antre nan nenpòt pitit li, li abite. Men Bondye montre nou l fè yon bagay la. Kisa Bondye fè nou? E kisa l fè? E li montre, li fè vant Mari gwo. Poukisa Bondye fè sa, hein? Poukisa Bondye fè vant Mari gwo? Enben, nou wè ke Bondye fè sa, se montre l ap montre nou ke nan chak pitit li yo ke l sove, enben, se kòmsi Bondye ba yo yon pitit. E pitit sa a ke Bondye ba yo a pa lòt moun ke Jezikri. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Li bay fanm nan pitit la, asavwa sila yo ke l sove. Epi ou wè vant Mari gwo. Ou wè vant Mari gwo. Kounye a, nan lòt pitit yo, Bondye pa bezwen fè vant yo gwo. Ou konprann? Men se sa Bondye ap montre. Hein? Se nesans espirityèl sa Bondye ap montre. Men kijan lòt medam yo, sa vle di lòt moun ki sove yo, vant yo kapab gwo pou Bondye, yo kapab ansent fè pitit. A chak fwa yon moun al fè evanjelizasyon avèk pawòl la, ebyen, se pitit w ap fè pou Bondye, paske nanm k ap sove yo, se rezilta, pa bliye non, li di Nikodèm fò w fèt dlo e despri. Sa vle di fò w fèt de lapawòl k ap pèmèt ke ou gen Lesentespri. E nou wè se sa menm Bondye ap esplike lè l bay sèl pitit li a, nou wè se sa, sa vle di ke ki vini nan lavi nou pou anlve enpite nou, asavwa koupe pati chanèl la e fè nou viv an espri. Se egzakteman sa sikonsizyon an ye. Lè Jezi etan pitit Bondye vini nan lavi nou, Bondye bay li kòm pitit pou sove nou, li vin fè nou menm tou pitit Bondye. Wè, kisa k fè nou pitit Bondye? Se paske nou gen pitit la nan nou. E lè l vini nan lavi nou, li fè nou pa viv menm jan ankò nou te konn viv yo, paske li retire pati chanèl nou an, ki koz n ap viv ak mikwòb peche a. Kote kounye a se sa ki byen nèt n ap mache fè, paske kou levanjil la ki se kouto k koupe prepis la, ebyen li anlve enpite nou, li netwaye nou. Alò, se sa menm Bondye te vle di lè l fè yo koupe prepis gason mal la. Nou gen pou n kontinye a etid sa, men pou kounye a, n ap kanpe la. E nou kontan pou n te avèk ou nan seri etid Konesans sou Pawòl Bondye sa, e nou kontan devlope sijè sa ansanm avèk ou, e nou va kontinye devlope lòt seri avèk ou ankò nan yon lòt emisyon Konesans sou Pawòl Bondye. Ke Bondye beni w, rete avèk lapè de Dye, se te frè Samuel, babay.